Hello guys, nou konn sa l ye deja, se zanmi pa w Gail Robens Family Royal ki antre lakay ou. Sa depan de kilè w ap gade videyo a. Men ap di mèsi avèk nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Mèsi pou sipò nou. San nou menm, pa gen travay. M ap retounen di nou yon gran mèsi. So, ti videyo jodi an, kote Fednaelle t ap pale byen de Christie, l ap pale kòman Christie s on bon moun. M ap di Fednaelle, kenbe la cheri, kenbe la. Se pa tout moun ki konnen lè yon moun fè byen pou yo. Anpil fwa, yon moun panse ke se lè lòt lan ba l kay, li ba l lajan, li ba l machin, li fè byen pou li. Gen de tray ou ta pase yon zanmi kanpe avè w. Amen. Moun sa pa bezwen ba w milyon non. Pou w ta wè ke li ede w nan yon sikonstans. So Fednaelle t ap pale byen de Christie. Sa bon. Malgre tou, men Christie se yon trè bòn pèsòn. Se yon moun vrèman m apresye l anpil. Paske Maylen, menm si sa k te ka pase antre ou menm avèk yon moun, men li te fè yon byen nan vi w, li te fè yon byen pou ou, fòk nou toujou konsidere Christie. Byenveni sou chanèl Peterson nan. Mezanmi ann bat bravo pou Fednaelle paske se sa ki fèl parèt diferan lè w konpare l avèk lòt medam yo, menm si l pat byen avè w, depi w te fon byen avèl li toujou konsidere sa. Sepandan li te nan yon live avèk Maylie sou Instagram kounya Maylie tap esplike kijan sa te difisil pou li pou l te rantre an kontak avèk Fednaelle paske nou konnen Fednaelle gen anpil moun kap ekri l, a di li vin difisil menm si w ta gen kòb ou ta Ou ta sa w ye a, l ap difisil pou antre an kontak avè l si w pa gen nimewo telefòn li. Kòm Maylie te gitan an kontak avèk Christie, li pale avèk Christie paske l konnen moun sa yo se te zanmi yo te ye, li pale avèk Christie, li fè Christie mete l an kontak avèk Fednaelle. Christie li menm li te vin ranje sa pou moun yo te ka an kontak pou yo te fè biznis. Mwen gen yon ti bout live la, m pral ban nou gade l nou menm n ap wè kijan sa te ye. Ou bon pou mwen. Silvouplè, li toujou ap di m silvouplè, silvouplè. M di Maylie, ou mèt voye ban mwen m ap post. Lè m wè l poko voye, m di Maylie voye pou mwen pou m post. Li di oh, m wè pa, m di non, voye, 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 fò voye pou mwen pou m post. Bon, se a felisite. Paske, se pa paske kòmsi w ap fè pwomosyon pou biznis lan epi pou m ta panse ke se bòs ou. E menm ke m ta bòs ou, m gon jan pou m pale avè w. Ok, m panse ke an Ayiti se mwen pi bon bòs, pa gen pi bon bòs ke Maylie. Fòk ou ta travay ak Maylie pou konn sa. So, bagay lan se len ede lòt, ou ede, ou ede, ou ede biznis mwen an, ou ede biznis mwen an grandi Fednaelle. Se mwen bezwen, ou bezwen, se paske nou oblije met ansanm pou nou pi devan. Se sa. M pa kache di w twò ta. Depi an novanm 2019. Wi. Li ekri m. Wi. E sa fè wè tankou, bon, menm ke ou pa byen avèk demwazèl lan, ki se Christie, menm ke w wè tankou li pa anbasadris biznis mwen ankò, e m p ap janm bliye sa. Se gras a li. Se gras a li. Paske lè l ekri m, mwen di l, m di l, e pa depi tann dat m voye mesaj pou Fednaelle. Fednaelle pa janm li mesaj lan. Li di m li pral fè Fednaelle li mesaj lan. Wi, wi. Tout swit, tout swit. E pandan yon tounaj, Maylie, li di Fed, Maylie, Reine des cheveux di m li ekri w. M di kiyès ki Maylie? Li di m, men tèl moun se nimewo w, li di al verifye mesaj ou. Vrèman m al verifye, m wè w ekri m. M di, woy, Christy, li ekri m. Epi li di m, e vrèman li di m kisa w ap fè? M di bon m pral pale avè l. Li di ebyen pale avè l. Lè kòmsi m fin fè kontra avè w, m rele Christy, m di m fè kontra avèk Maylie wi m pa konnen. But li di oh yo But se malgre tou men Christy se yon trè bòn pèsòn, se yon moun vrèman m apresye l anpil. Paske Maylie menm si sa k te ka pase antre ou menm avèk yon moun men li te fè yon byen nan vi w, li te fè yon byen pou ou, fòk nou toujou konsidere Christy paske Mwen te gen yon moman difisil m t ap travèse nan vi m, li se te sèl moun ki te kanpe avè m, ki te kanpe pou mwen. Li te plis ke yon fanmi, paske li menm li te chwazi ede m san ke li pa t konn sa l t ap jwenn an retou, but li te vrèman ede m. Se yon moun m ap toujou gen yon konsiderasyon pou Christy, e m ap di fanatik yo, but mwen pa nan zen avèk Christy, mwen pa nan diskisyon avèl, paske lè w nan zen avèk yon. Li menm, nan konbyen tan Fednaelle t ap reponn mesaj mwen? Non, m pa t ap janm wè l fasil. M pa t ap wè l fasil. M pa t ap wè l. Sensèman, m pa t ap wè l. M pa t ap wè l. Paske, ou wè lè w reponn mwen an, m santi se kè m ki ouvri. Ha! Tèlman m kontan. M kontan! Konprann, but anyway, se konsa lavi, li pa anbasadris biznis lan ankò, men a nenpòt moman li vle tounen anbasadris biznis lan, m ap tann li a de bwa. Well, e konsa, paske m pa kab nan gen pwoblèm ansanm avèk, kòmsi avèk moun ki t ap pwomote m, non, non, non. Non. So se konsa, e mezanmi fòk nou vrèman pridan avèk fo paj yo. Epi mon teknik ki pou fè nou detekte fo paj. Ok? Paj Fednaelle lan gen plis ke 250 konbyen mil moun sou li. So, menm ke nou te jwenn 50 fo paj Fednaelle, klike sou yo pou nou wè konbyen follower, konbyen moun k ap swiv li. Si nou wè l pa plis ke 250, 253, m kwè. Si l pa 253 ou 256, si l pa 253 ou 200, konbyen, si l pa 253 mil ou 256 mil, konnen se yon fake paj. Se de menm pou Maylie sou Instagram, depi ke nou pa wè l nan 23 mil, paske m prèske a 24 mil followers on Instagram, konnen se yon fake paj. Pou Facebook, depi nou wè paj Maylie an pa gen plis ke 80 mil followers, konnen se pa paj Maylie an. Konbyen w genyen sou Facebook, Fednaelle? Mwen gen 253 mil. Nan Facebook. Facebook. Oh, mwen gen 100 konbyen wi, mwen gen 100 konbyen mil moun k ap swiv mwen sou Facebook. 100 konbyen mil, ok. So, se la, mezanmi, si n al pran nan kou la, nan move kou, nou kite vòlè Facebook e entènèt yo manje kòb, sa se nou menm. Sa se nou menm. Yeah. So ki lòt sijè n ap debat ankò? Mwen m dòmi pa nan je m non. E bwè m pral bwè la. E bwè m pral bwè. Bon, Maylie, se sa m ap toujou di, fòk nou toujou vin sipòte m nan Maylie, toujou vini, paske lè w vini, imajine w si Maylie gen stock cheve an ki vini, fanatik mwen yo pa achte, fanatik pou Dana yo pa achte, but kiyès n ap voye achte yo? Se nou k pou achte yo. Se nou k pou achte yo, se nou menm ki pou ban m love lan. But perik yo vrèman bon, cheve yo vrèman bon e tout moun konnen sa. But si n ale sou paj Maylie an ki se Maylie Reine des Cheveux sou Instagram, n ap wè kalite kwafi ke Mitsou ap bay fanatik yo. But si w ap marye, tout bagay se vin nan Maylie, vin fè ti kò w bèl. Oh yes! E mwen di yo sa, toutotan ke yo sipòte e Fednaelle avèk Widiana, se toutotan kontra a ap ogmante. Paske tande, lè yon moun anbasadris yon biznis, ki wòl li? Wòl li se pou l toujou motive kliyan yo vin achte nan biznis lan, mennen kliyan, fè kliyan yo vin achte. So lè sa a, mèt biznis lan ap kontan. Ok? Mèt biznis lan ap kontan. Ebyen se de menm, tankou Fednaelle avèk Christie ke m kenbe. Ah, jan nou wè a la, nou panse ke m pa balanse yo, m balanse yo. Yes, depi ke mwen genyen mwen gen yon anbasadris. M pa lanse w. M pa lanse w pou m wè sa w ban mwen pou mwa a. Paske mwen, m p ap chèche lòt bagay ke kliyan. Non sèlman medam yo ban m kliyan, yo ban m followers. Imajine w, a konbyen followers Fednaelle te gen? Fòk gen kliyan, ou ka toujou plen followers sou Instagram e poutan kliyan yo pa vini. Fòk moun yo vin nan studio a vin penyen tou. Egzakteman. So, mwen, se sa k fè ke, ou wè, ou menm avèk Widiana, mwen renmen nou. Ou wè, tankou lè m ap di nou yon bagay kòmsi de biznis lan, nou toujou konprann mwen. Se sa yon pakèt, gen yon pakèt bann lòt anbasadris yo pa konprann. Yo pa konnen djòb yon anbasadris, se toujou motive kliyan pou l vin achte. Enben mèsi ou menm ki sot branche Peterson TV pa bliye pataje videyo a epi abòne si w poko fè sa ret branche paske nou moute videyo prèske chak jou epi ann ale.